Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye ke ou sou Men Sa Ki Atis, platfòm sosyal YouTube nimewo 1 pou konn tout sa k ap pase sou atis ke w renmen anpil yo. Jodi a nou pral pale w de Baky avèk Kanis, moun sa yo te nan Boston yè swa, anpil lòbèy fèt. E genyen Rutshelle Guillaume ki anonse nouvo videyo li la avèk mizik ke l sòti a la ki titre w se yon melodi. Genyen Wendyy, misye rele tèt li la chinwa, misye di l ap swiv. Avan n antre nan detay, n ap di w pa bliye abone avèk chanèl la, si w potko abone fè sa, e si w te gentan fè sa tou, envite de twa moun, fanmi, zanmi, kouzin, tati, tout moun nèt envite yo vin nan fanmi Men Sa Ki Atis la. Jan n te di w li a, Baky avèk Kanis, nou konnen Kanis ki crazy, ki fou, ki damou Baky. M pa konn kisa Baky ap tann ki fè l pa kase ze poul la, antouka 2 moun sa yo te nan Boston yè swa pou la premyè fwa e n t ap gade kijan misye kenbe Kanis, misye gon jan l souri, donk se te vrèman e ki fè lafè e piblik la, ou konnen le peuple ki vrèman renmen zen, k renmen e lòbèy, ki renmen wè bagay, antouka 2 moun sa yo te afiche nan Boston pou la premyè fwa. Look who's in Boston with me. I hope you guys are ready for tonight. Premye fwa Niska, Kanis, I mean, ak Baky pral jwe ansanm. Ale, ale. Ale, ale. Genyen Rutshelle Guillaume, Rutshelle Guillaume ki sòti yon nouvo mizik ki titre Ou se yon melodi ki anonse videyo sa la, li rete tann pou fanatik yo la pou yo lave je yo. Dayè li deja bay yon teaser de videyo a. Rutshelle Guillaume e sè dènye tan, chak videyo li fè e li mete yon mannken. M pa pale, si nou entelijan, na wè byen, gade 2 dènye videyo Rutshelle yo, na wè kisa m vle di nou an, m pa nan tripotay tande, ok. Wendyy, nou konnen towo sa a, misye te sòti mizik Pa ka viv avè l, pa ka viv san li a tout videyo, genyen Fè l jalou ke l te sòti videyo a, e misye genlè ap swiv tout sa k ap pase sou rezo sosyo yo, misye poste yon foto, yon pirat ki gen yon konpitè devan l, yon limyè kèlkonk, li di, pa enkyete nou, m la m ap swiv, kwaze pye nou tande! M ap parèt egzakteman nan moman nou pa t atann nan. Kisa misye vle di la? Antouka, ou menm ki se yon fanatik avize, voye je w nan videyo a gade kòmantè a byen epi di kisa misye vle di egzakteman e pa bliye tou, ou kapab kòmante sou tout sa n sot pale yo la, di kisa w panse. Sou nòt sa, m ap di tout moun babay, n a kwaze pita oubyen demen si Granmèt la vle. Babay tout moun, A la pwochèn!